Alò sa se rekonesans Wayòm Vodou Dayiti o nivo de ministè dè kilt e afè etranjè. Sa se patant ke nou peye, patant nou peye, e matrikil fiskal nou, oke? Nou peye patant nou. Sa vle di ke chak ane, nou peye tout bagay e ke nòmalman pou ke nou mete nou legal o nivo Leta ayisyen, e an menm tan tou nou chèche respè avèk tout moun, ke moun ki renmen nou, ke moun ki pa renmen nou, respè pou nou. Ke moun k ap fè matrakay, traktasyon, k ap fè malfèsasyon, respè pou nou. Ogisten Senklou renmen nou. Wa Ati Vodou a renmen nou. Espesyalman Wayòm Vodou Dayiti, Wa Vodou Ayisyen an respekte nou de anlè jiska anba. Avan ke w ale pi lwen, fon ti leve papye sa a ankò. Fon leve papye sa a. Sa vle di ke papye sa yo ou moutre emisyon Gran Lakou la, sa sa vle di? Rekonesans legalite Wayòm Vodou Dayiti, ke tout papye kòrèk nan la, ke nou toujou ajou peye patant nou. Sa vle di ke nòmalman nou pa fè anyen ilegal. E chat wayòm nan tou, li la, ki gen ak konstititif, pwosè vèbal, e ak konstititif lan, sètadi ke chat lan, ki genyen tout regleman ki di ke nòmalman wòl chak moun nan Wayòm Vodou Dayiti. Mwen menm antanke wa vodou ayisyen, desizyon m antanke wa, selon jan nou tout te antann nou ak Danti, eritye, chaje de misyon, prensès yo, nou te antann nou pou ke desizyon wa vodou an irevokab. Sètadi si m pran yon desizyon, depi se pa pou deranje wayòm, depi se pa deranje vodou a, li irevokab. E gen yon sèl moun ki kapab di dènye mo pou kraze wayòm ou pa kraze wayòm, li rele Ogisten Senklou. Dènye mo. Wi kapab genyen yon asanble jeneral, mwen ka konvoke yon asanble jeneral. Toukòm tout danti yo, 7 danti pa depateman, Avan se te 3 danti, ke mwen te antann avèk tout eritye chaje de misyon danti yo pou ke nou te kapab ajoute 4 sou 7 pou sizoka pa ka, e m te gen rezon m. E rezon an vin parèt klè kounye a. Sètadi ke pou nou te kapab ranfòse pou travay la te ka fèt mye, te ka fèt pi byen nan depatman yo, nan komin yo, nan seksyon yo. E se pou sa tou, mwen gen anpil respè pou yo, e anpil lanmou, e anpil detèminasyon, kòm lavi a pa fasil, peyi a pa fasil, e peyi a bloke, gen yon seri de chita ki pou ta fèt, ki pa ka fèt e souvan, e jan l ta sipoze fèt, men n ap travay paske chak 14 out mwen Bwa Kayiman, kèlkeswa jan l ye, ke tout moun Wayòm Vodou Dayiti yo konnen ke mwen vann kay mwen, nenpòt 2 kay pou Wayòm Vodou Dayiti pou m ka kenbe estanda wayòm nan, m vann teren m, m vann yon plaj m te genyen pou m kapab kenbe estanda Wayòm Vodou Dayiti, m fè anpil sakrifis, vann machin mwen pou kenbe Wayòm Vodou Dayiti, ke yo tout konn sa, ke mwen envesti anpil. Yo menm tou envesti ti bagay pa yo bò kote pa yo. Gen moun se prezans yo sèlman yo envite, yo envesti, gen moun se tan yo sèlman yo envesti, gen moun se ti kòb, ou konprann? Menm lè pa gwo kòb. E lè pou yo sòti nan depatman yo pou yo vini nan nenpòt ki aktivite nan Wayòm Vodou Dayiti, mwen toujou voye mwayen ekonomik pou yo lwe kamyon, pou yo lwe machin. O premye lye, te gen kèk ladan yo ki te konn fè sa, men depi 7 an, 8 an, yo pa gen mwayen tou, yo oblije se mwen menm ki okipe m de tout depans ki genyen. Sof ke nan Leta, m kapab di ke lè n ap fè aktivite Bwa Kayiman, dèfwa ministè dè kilt oubyen kèlke kote konn bay yon ti mwayen, men pa souvan. Gen nenpòt 2 zan, ministè dè kilt pa bay anyen. E mwen kapab di sa, ministè lakilti alò, ministè lakilti byen antandi, eskize, pa bay anyen, men nou toujou respekte l kòm minis lakilti nou, jiskaprezan. Oke, sa vle di ke gen de pawòl ke y ap di, kankou pa egzanp, FN te gen 2 fwa, li te ban nou yon ti mwayen pou timoun ki pa ka al lekòl. Men yo te di nou, men ki kote pou n bay li, men a ki tip de paran pou n bay li, e ke se pa t yon kòb yo te bay pou nou te regle afè pèsonèl nou. E se pou sa lè m te fin fè l, mwen te bay rapò m konvenableman de, paske pou te bay li, fò w te genyen, kòman dirè, papye chak elèv lekòl sa yo, lis lekòl kot timoun nan lekòl, kat elektoral paran an, e monnen ke w ba li a pou l siyen ke l pran tan. Pou sizoka pa ka, lè l rive nan FN, pou yo wè ke nou te fè bagay yo byen. Pa t gen vòl, pa t gen fwod, pa t gen malfèsasyon. Gen sètèn moun ki te ka bezwen pou te ka ba yo kòb lan pou yo t al regle afè pèsonèl yo, men nou menm nou pa t chwazi fè sa. Nou te fè l selon lalwa, selon jan yo te ban nou l nan. Sa vle di, yo te ba nou yon mwayen pou voye timoun lekòl, se nou depanse l nan lekòl. Pandan de fwa. E nou te bay soukri, nou te bay souvlans, nou te bay badyo, nou te bay savann kare, nou te bay nan Nip, nou te bay nan Lwès, nou te bay Jakmèl. Èske w konprann? E tout zòn anlè Payan, nou te bay kote ke yo te di n pou n bay, kote ke sa te ye, jan l te ekri. Si yo te bay li pou n te bay nasyonal tout kote, enben wi nou t ap fè l, men l pa t ase pou tout moun te jwenn. E ke mwen fè afè m bèl e byen, e mwen te pote rapò ale, yo te ban m akize de resepsyon m, yo te di ke se sèl nou menm, Wayòm Vodou Dayiti, ki te bay yon rapò ki te kòrèk, ki te fyab. Akize de resepsyon la jiskaprezan. Tout bagay nòmal, tout bagay nòmal. Sa vle di ke m ap di Wayòm Vodou Dayiti, atravè tout òganizasyon ki nan peyi a, se yon òganizasyon ki kredib. Pou m pa di pi kredib, e m ka di pi kredib, ki serye e ki fè afè nou dwat. E m panse ke m ap di tout Danti yo, mete tèt nou sou zèpòl nou, resezi nou, remete nou djanm solid pou nou avanse ansanm, pou n mennen vodou ale a bon pò. Pa kite yo devye nou, pa kite yo depwograme nou, pa kite yo dekòde pandan n ap kòde. Paske mwen menm, nou konnen deja, m se yon moun ki respekte tèt mwen. Mwen dwat. E m konnen m fè afè m dwat. E konsyans mwen pwòp. Gade, m gon stabilite, moral mwen anfòm. E si nou wè m pa di nenpòt ki bagay, se paske m konnen ki moun mwen ye. E si nou vle m tranche, m ka toujou tranche. Men m p ap tranche abitrè. M kapab di nou ann avan, ann resezi nou, ann gade kòman n ka ale vè lavan nan respè youn pou lòt. Pou n fè divizyon, pou n antre nan divizyon, nou pa gen tan pou nan youn ap taye zèb anba pye lòt, nou pa gen tan pou konplo, nou pa gen tan pou malfèsasyon, nou gen tan sèlman ti bout tan nou gen devan nou an, kòman n ka fè pou n sove vodou ansanm? Kòman n ka fè pou n fè yon rekonsilyasyon, yon dyalòg, yon tèt ansanm pou n mennen vodou ale a bon pò? Nan non Bondye lavi a ki gen tout pouvwa, nan non Ginen yo. Pou nou avanse, lè yon wa ap dirije yon wayòm, se kilè yo ka ranplase l, daprè ou menm? E ranplasan mwen, se de pè an fis. Ranplasan Danti yo, se de pè an fis. Jiska mwen Maderan, prensès chaje de misyon, e kabinè, e tout moun nèt ki fè pati de Wayòm Vodou Dayiti, se de pè an fis. Men tou, gen de difamasyon, genyen de zak malonnèt yon moun gen dwa fè, ebyen, si Leta repwoche w, gen yon bagay ke w fè, ou te mal fè l, ki gravman grav, ki pa gen reparasyon, lè sa a ou kapab pèdi pòs ou an, pou kont ou, se kòmsi ou anlve tèt ou. Men, chat la di kisa, kòman nou ka jije sa, kòman nou ka trete sa. Paske mwen menm, espesyalman, se de pè an fis, yo tout se de pè an fis, epi tou, desizyon m irevokab. Dènye mo ki pou pran tout desizyon nan Wayòm Vodou Dayiti, swa byen ou mal, ou negatif ou pozitif, li rele Wa Vodou Ayisyen an. Sa vle di ke tout desizyon Danti yo gen dwa fin pran, Eritye yo gen dwa fin pran, men toutotan ke Wa Vodou a poko valide l, sa vle di li poko kòrèk. Menm jan ou wè Prezidan Trump, w ap wè anpil bagay, menm si gen tribinal k ap jije, genyen plizyè aktivite, men w ap wè ke yon prezidan rete yon prezidan, yon reskonsab rete yon reskonsab, yon antèt rete yon antèt. Gen de bagay depi w fè l kont antèt la, sa vle di ou deja fè l kont tèt ou, osi senp ke sa. Sa vle di, Wa Senklou ap dirije Wayòm Vodou Dayiti ki gen sig li se Wavoda. E si Senklou pa an kontradiksyon avèk lajistis, e Wa Senklou nan tèt Wayòm Vodou Dayiti jiska lamò. Se sa chat la di. M pa gen dwa nan kontradiksyon avèk lajistis. Alò, non, m di w si. Bon, si a n ap rete menm si a n ap anlve, paske lè ou fè tèt ou konfyans, ou fè afè w dwat, ou respekte tèt ou, ou gentan konnen Leta ki sa l vle di, ou respekte tèt ou, fè afè w dwat, ou mache sou 13 pa pile 14. Sa vle di ke ou konnen ou respekte Leta pou Leta respekte w. Osi senp ke sa. Sa vle di, kesyon ou sot poze, ou sot fè on rale la, ou pa gen pwoblèm avèk lajistis. Dezyèmman tou, ou pa deside kite wayòm nan. Sa vle di ou menm ou la de père en fils. M p ap menm rete, m p ap menm repete deside kite ak pa kite, paske mwen se wa vodou ayisyen pou lè m travèse Alada. M pa wè kòman m pral di pa deside kite ak deside kite ak pa deside kite. Sa di mwen se wa deja, pèsòn pa ka ranplase m, pèsòn pa ka revoke m. Menm jan tou, m pa ka revoke yon moun nenpòt kòman si moun nan pa atake pèsonalite m, si moun nan pa atake e fè dè menas, fè dè difamasyon. Ou konprann? Gen de bagay depi w fè l, sa vle di ou anlve tèt ou, lè sa se pa mwen ki anlve w. Ou revoke tèt ou, se pa mwen ki revoke w. Sa vle di se sa k fè mwen m mache sou 13, m pa vile 14. M pa di moun nenpòt ki bagay, m pa fè nenpòt ki bagay. E se sa k fè m ka fè nenpòt 2 a 3 zan, m ap minyore, m ap miyonnen yon pwoblèm pou m wè kòman m ka jwenn yon solisyon. M pa janm aji abitrè e m pa aji avèk emosyon. Paske mwen aji avèk lespri, avèk bon sans, avèk respè, avèk lanmou. Paske fò w respekte pèsonalite moun. Paske lè ou fè yon bagay ki mal, l ap vire jwenn ou bak. E lè l vire jwenn ou bak, w ap parèt trè lèd. E se pou sa m mache sou 13, m pa vile 14. Jodi a, nou kapab di nou nan 2026, Wayòm Vodou Dayiti pran nesans an 2016. Bon dizan, kòman Wayòm Vodou ap mache? Pou mwen menm, pa rapò peyi a, m pa ka di l ap mache trè trè byen. Men li mache trè byen, paske mwen toujou fè pwogram, mwen toujou fè dè aktivite. Dèfwa, Danti yo konn pa ka deplase pou yo vini, mwen fè kouvèti pou yo. Eritye chaje de misyon prensès yo pa ka vini, m fè kouvèti pou yo. Mwen fè tout sa m konnen pou ke mwen kenbe estanda Wayòm Vodou Dayiti a no jou. Anpil envestisman fèt, anpil sakrifis fèt. W ap wè kèlkeswa peyi bon, peyi pa bon, chak 14 out, m Bwa Kayiman. E se sa k fè mwen respekte anpil, sitou depatman Nòdès, Nòdwès, Nò, Plato Santral. Mwen respekte yo anpil paske yo toujou vin fè kouvèti avèk mwen, yo toujou prezan avèk mwen, e depi yo jwenn pasaj. Gen nan ekip de Latibonit tou ki konn vini tou. Pa egzanp, Nò, Grandans, Sid, Sidès, Nip, e pa ka deplase, dèfwa, men, e tout sa ki pou deplase, yo deplase. Nou toujou travay, nou toujou fè pote bon rannman, menm si ekonomikman nou poko ka jwenn fasilite pou nou ede e Danti yo, pou nou ede e manm Wayòm Vodou Dayiti yo kòmsadwa jan n ta sipoze, men m konnen sa vyendra. E gen de moun ki fè menm fè rimè ki di Leta te konn bay lajan pou Danti oubyen pou peye sètèn manm nan Wayòm Vodou Dayiti, pa t janm te gen bagay sa a. Pa janm genyen l tou. E pa janm te gen yon pwojè nou te ekri pou yon devlopman pou Wayòm Vodou Dayiti ki kraze mal nan men m, pa ditou. Jamè. Pa gen yon chèk oubyen yon lajan ki te sòti pou n te ede manm Wayòm Vodou Dayiti epi li pa fèt. Pa ditou. Sa poko fèt. Gras a Dye a Ginen yo, kè m poze, lespri m an pè nan sans sa a. E m ap di ke n ap kontinye travay, n ap kontinye avanse. M ap di KNVA Zantray e an avan, Cecile, Amada, Dawo Vodou, tout òganizasyon vodou ki nan peyi a an avan, pou ke nou gade kòman n ka fè pou n sove vodou a e a tèt repoze. Gen anpil bagay k ap pale, m ap poze san m, m ap poze tèt mwen, e pou m kapab bay yon repons ki klè e ki kredib pou moun pa di ke m aji abitrèman. Kòman relasyon Wa Senklou ye avèk danti yo, danti Wayòm Vodou yo ki twouve l nan tout depatman an? Nòmalman, mwen eksplike w deja, gen de aktivite n ap fè, e gen nan yo, petèt pou yon rezon pou yon lòt, ki genyen 6 an ki pa vini nan wayòm, e ke genyen tou ki gen 7 an petèt ki pa vini, e ke ki gen lòt ti aktivite y ap regle. Men pou mwen menm, genyen sa yo rele respè pou mwen pou yo, atravè nou menm ansanm. Sèl sa m ka di w, pa rapò de pwoblèm, enkonvenyan ki gen nan peyi a, gen de aktivite ki pou ta fèt antre mwen menm e yo menm, de fas a fas oubyen asanble jeneral etsetera, pa rapò de jan peyi a ye, Sa yon ti jan pa fèt souvan pa rapò de pwoblèm ki genyen nan peyi a. Men nou panse ke trè byento tout bagay ap oke, tout bagay ap nòmal e tout bagay prale byen. E jiskaprezan wayòm nan ap frape djanm kou djanm, kòrèk e san pwoblèm. Okontrè nou genyen yon pwojè la ke nou te ekri avèk yon patizan ki di nou n ap wè si a ede nou fè swivi pou n ta ka fè yon pase men nan kèlke lakou, pou fè akonpayman nan kèlke lakou, dekonsè avèk Danti yo, dekonsè avèk otorite Wayòm Vodou Dayiti yo. Kòm kounye a la m vin gen reskonsablite KNVA tou, e tout lòt òganizasyon ki pa t ko fè pati de Wayòm Vodou Dayiti ki rejwenn mwen, kote ke nou pral fè bagay yo lajman laj, e m ta di avèk transparans, ke se nou tout ki pral fè l ansanm. Pou ta fè rasanbleman oubyen pou ta fè kongrè anndan Wayòm Vodou Dayiti, pou fè kisa? Paske wa a irevokab. Non, sa vle di rasanbleman, kongrè ka toujou fèt, se nòmal. E reyinyon asanble jeneral ka toujou fèt. Paske Danti yo, yo menm, yo gen yon pouvwa. Se yo menm ki manke konprann tèt yo, men yo se yon ti wa nan depatman yo a. Se yo menm ki petèt ap desann denigre petèt pèsonalite yo oubyen moun yo ye a. Sètadi depi gen de bagay depi w fè l, ou depwograme tèt ou, ou revoke tèt ou oubyen ou retire tèt ou. Men si yo konprann yo se yon ti wa nan blòk kote yo ye a, sa vle di ke mwen menm tou m respekte yo, paske yo se dè zotorite tou, ke mwen konnen mwen ba yo anpil valè, anpil respè. Sof ke mwen di yo ke pou rete a tèt repoze, pa kite moun devye yo sou wout yo. Paske Wayòm Vodou Dayiti se yon referans e pa gen tankou l nan peyi a. Depi 2016, Wayòm Vodou enplante lan peyi a. Li enplante avèk anpil moun, yo tout gen tach yo. Pa gen lan yo ki vire do bay Wayòm Vodou. Pa egzanp, m ap di w, Danti, sekretè, lòt manm, èske pa gen lan yo ki vire do bay Wayòm Vodou deja? E si yo vire do bay Wayòm Vodou, ki sa k fè yo vire do? Ban m yon ti eksplikasyon. De tout fason, mwen pa t twò vle pale de sa. Poukisa? Pou evite. Paske bouch pa di tout kalte pawòl. Mwen menm antanke wa vodou ayisyen, mwen la pou mwen pwone rekonsilyasyon. Yon moun gen dwa fè yon erè, yon moun gen dwa fè yon flay, yon moun gen dwa, si moun nan pa obtanpere, moun nan pa konprann erè l fè a pou l resezi l, pou l repliye, lè sa a ou menm antanke otorite ou pral tranche. E lè sa a Leta ap ede m tranche. Men si ti krik ti krak, m ap kritike oubyen m ap di nenpòt ki bagay, menm si moun nan fè yon premye erè, ou kraze l pou sa, l fè yon dezyèm erè, ou kraze l pou sa, se kòmsi l te nan tèt ou deja. Mwen menm antanke moun ki gen yon moral, ki gen yon dimansyon, ki gen yon kapasite, ki gen yon sajès, ki gen yon respè, ki gen yon stabilite nan konsyans mwen avèk mwen menm, mwen oblije pa ka di nenpòt ki bagay, menm si moun nan ta fè yon erè. Mwen prè pou m padone, mwen prè pou m rekonsilye, mwen prè pou m mete tèt ansanm pou byennèt vodou a. Pa pou byennèt yon pèsòn, men pou lanati, pou vodou a, pou kilti a, pou wayòm vodou Dayiti. Paske mwen envesti anpil ladan l, m envesti vi m pou li. Li pa ka yon bon maten pou m rete pou yon senp pawòl ke m ta di fè m pèdi chèlbè m oubyen yo menm pou yo pèdi chèlbè yo. Si yo menm yo travay pou yo pèdi chèlbè yo, sa se yo menm. Men mwen menm, mwen la pou m kolabore avèk yo pou n avanse wayòm nan pou jiskaske n travèse Alada. E viktwa se pou nou, viktwa se pou peyi a, viktwa se pou vodou a paske nou bezwen lapè, nou bezwen rekonsilyasyon nan peyi a. Nou bezwen pou nou youn sèvitè sèvi lòt, youn ak lòt, youn pataje avèk lòt. E m ap di tou, direktè Tirèn, bon travay, paske l ap fè yon travay serye nan ministè, nan direksyon ministè dè kilt, pou mwen, e ke mwen dakò avèk travay li yo. Sèl bagay m konnen, l p ap kite pèsòn endui l an erè. Jodi a, si w ta gen yon mesaj pou tout manm Wayòm Vodou Dayiti yo, Wavoda, kisa l ta ye? M ap di yo sèlman yon dènye fwa, resezi yo, mete tèt yo sou zèpòl yo, ann avan, ann avan, ann avan, piga dèyè. Nou konnen nou de pè an fis, mwen de pè an fis, Wayòm Vodou Dayiti, li pa yon òganizasyon politik, li pa yon òganizasyon, e li pa yon pati politik, li se yon wayòm. Wayòm gon jan li dirije, gon jan li ye. Ou konprann tout moun ki fè pati de li si w se yon referans, afè n pa gen dwa regle sou rezo. E tout moun ki regle yon seri de bagay konsa sou rezo, ou deja mete tèt ou an erè. Ou deja mete tèt ou an bak. Ou deja kòmsi prèske anlve tèt ou. Prèske revoke tèt ou, prèske demisyone tèt ou. E ke m ap salye tout danti depatman yo, m ap salye tout moun ki de bòn ide pozitif pou Wayòm Vodou Dayiti de konsè avèk mwen yo, pou m di yo an avan, bon travay, kenbe la pa lage. Epi m ap di ke, e m ap voye yon salitasyon pou Yvens François e Prezidan Enock, Elie Isaac, Anperè Sonson, Ogounou Jean Baptiste, Prezidan Zantray la, Boutato, e tout lòt moun Amada yo, voye yon ayibobo espesyal pou nou, yon ayibobo pou tout lòt manm Gwètò 2 e KNVA espesyalman, Prezidan Ogounou yo, e tout moun nèt alawonnbadè ki dakò pou rejwenn mwen pou n fè vodou a ale a bon pò. E kounye a la, nou pral dirije vodou a ansanm. Lè sa, se pa Wayòm Vodou Dayiti sèlman k ap dirije vodou a, se pa KNVA sèlman k ap dirije l, se pa Zantray, Cécile e Amada, Daou Vodou ke sèlman k ap dirije. M voye yon salitasyon Daou Vodou tou. Epi mwen di nou se sèvitè, ann gade kòman n ka sèvi vodou a, pou n sèvi oungan manbo yo, pou n sèvi lakay nou, pou n sèvi lakou nou, pou n sèvi moun ak moun. Nan 27 avril e 28 avril ki te pran nesans. E nòmalman depi lè sa a n ap travay e nou kapab di nou fè anpil bagay. Men ou konnen ann Ayiti bagay yo pa fasil. Men nou te fè tout sa nou kapab pou ke nou epapiye nou nan tout peyi a pou nou te kab mete Wayòm Vodou Dayiti chita, stabilize l atravè seksyon, komin, lakou, abitasyon e answit depatemantal e nasyonal. E ke pou n te ka rejwenn yon ansanm de sosyete vodou, ansanm de òganizasyon, ansanm de oungan manbo, ansanm de notab, e atravè peyi an, pou ke Wayòm Vodou Dayiti sa te ka rive nan nivo li rive la jodi an la. Ki ka fè nasyonal, entènasyonal konnen ke genyen Wayòm Vodou Dayiti k ap fonksyone nan peyi a, ki se sig li ki se Wavoda, e ki genyen Ogisten Senklou ki se mwen menm kòm wa Ati k ap dirije Wayòm Vodou Dayiti e ki genyen tou pou rasanble tout vodou an pou rejwenn avèk Gwètò 2 e asanble Wo Deta Majò KNVA pou wè kòman nou kapab fè yon senkronizasyon, yon amonizasyon pou ke mete tout e pèp vodou a ansanm pou ke nou, sa rele konbat divizyon, konbat ego, konbat lanbisyon, konbat jalouzi. E m panse se sèl mwayen ki kapab fè vodou an stab, kapab fè vodou an chita, e kapab fè Ayiti chita tou. Paske nou bezwen rekonsilyasyon, nou bezwen dyalòg, nou bezwen antant, nou bezwen lapè, nou bezwen espesyalman se vodou an ki pou pote lapè a dabò, e pou peyi a kapab anbwase l. Menm jan nou kapab di nou wè Ariana e ki ap kòm yon jèn timoun ki sòti nan depatman Sidès de Jakmèl e nan Kazabèt e nan Sanba ki vrèman e ap e pote lapè tou. Ebyen nòmalman mwen menm antanke moun mwen ye a ki sòti Jakmèl tou depatman Sidès nan menm abitasyon avèk paran n e Senklou pou Senklou ebyen se toutafè nòmal bò manman pou ke nou ta kapab gade kòman nou ka fè ansanm pou nou pote lapè sa a nan tout kote nan peyi a, e m panse ke se nòmal ke nou gade nou wè anpil moun kòmanse ap pale de lapè a kounya, ke geto yo, ke katye popilè yo, ke nèg anwo nèg anba, ke entènasyonal nasyonal, nou wè tout moun, timoun kou granmoun, rantre nan lojik lapè a. Mwen di ayibobo pou sa, men yo kapab konnen tou depi 2016, a nos jours ke mwen menm m ap pwone lapè, m ap pwone antant nasyonal, rekonsilyasyon nasyonal. E se pou sa anndan vodou an, mwen menm m t ap pwone lapè depi X, e se pou sa ke KNVA li menm genyen yon 60 a 70 pousan ladan yo ki sanse aklame m pou m vin Ati pou yo, pou KNVA, e an menm tan, m te deja wa vodou ayisyen, k ap dirije Wayòm Vodou Dayiti, epi m vin nan tèt 2 òganizasyon sa yo, ki di Zantray ki pral kolabore avè nou tou ki deja, e Amada, e Cécile, e Pè Ilyen, Lakou Similòm, e Darasi Makandal, e tout moun sa yo elatriye, m panse ke nou pral gen yon chenn solidarite pou n kapab rann vodou a vin pi fò. Grenn pa bat, se kolonn ki bat, e se pou sa mwen di tout danti e Wayòm Vodou Dayiti kredib yo, serye yo, Ebyen chaje de misyon e prensès nou yo e tout moun konseye nou yo, chèf kabinè nou yo. pou ke yo mete yo, e bab yo alatranp, mete tèt yo sou zèpòl yo, epi pou nou kapab avanse ansanm, pou nou kapab mennen vodou ale a bon pò. E pa gen wout pa bwa, respè youn pou lòt, paske lè a rive pa gen tan ankò. Awochanago, gras a mizèkòd, an avan. Gran Lakou te di w mèsi. Mèsi Gran Lakou, bon travay, kenbe la, pa lage, n'ayez pas peur, se yon 4 pa 4 nou ye e nou respekte moun, n ap kontinye respekte moun. Paske mistik la di m, espri yo di m, pa aji nenpòt kòman. Mezire avan koupe. Paske lavi a gen revè. Pou revè m pa sòti nenpòt ki lè san lè. Oke? Sa se yon pawòl mwen voye bay tout moun. E kreyòl pale, kreyòl konprann.